Salut zanmi YouTube, Facebook, WhatsApp, Instagram. Yon lòt fwa ankò nou di w byenveni sou paj YouTube nou an ki se Bency Prod. Si w poko abòne chanèl la, n ap tou di w pwofite abòne chanèl la epi nou pral kòmanse yon nouvo videyo ki se kòman w kapab telechaje kòman w kapab telechaje yon mizik sou YouTube san ou pa bezwen itilize okenn aplikasyon. Nou pral montre w 3 fason pou fè sa. N ap di w silvouplè, silvouplè, twazyèm fason an rete tann li paske se li menm ki pi enpòtan. Ou kapab telechaje nenpòt, nenpòt mizik depi l sou YouTube deja, ou ka telechaje l ansanm avè l. Epi n ap kòmanse. Premye fason ou kapab telechaje yon mizik sou YouTube, premye fason ou kapab telechaje yon mizik sou YouTube se ale sou Google, se sou Google Chrome, w ap ale sou Google Chrome kote w ap ekri sit sa ke nou pral ba w la. E pandan Google Chrome ap ouvri, w ap ekri sit sa ke nou pral ba w la ki se Tubidy. Wè la, Tubidy, ou pran premye sa ki parèt anlè a. Lè w fin pran premye sa ki parèt anlè a, w ap klike sou li. Lè w rive klike sou li, w ap kite l fin ouvri. Mentnan, w ap chache mizik ke ou vle telechaje a. W ap chache mizik ke ou vle telechaje a. Pa egzanp, si m ta renmen telechaje yon mizik, yon mizik, yon mizik kreyòl la. Mwen ekri mizik ke m ta renmen telechaje a, ki se yon mizik kreyòl la. Mentnan, mwen wè kreyòl la mwen pou kò m, mwen wè kreyòl la tou li menm, mwen wè kreyòl la featuring Fatima. E, dirèkteman, m ap, premyèman, sa m ap fè, m ap ouvri mizik ke m anvi telechaje a, m ap ouvri l. Mwen klike sou ouvri. Lè m fin klike sou louvri, li di m mwen kapab telechaje mizik sa an MP3, an MP4 oubyen an 3G. Pa bliye MP4, lè w chwazi MP4, se senpleman mizik la k ap desann. Lè w chwazi MP3, se senpleman mizik la k ap desann. MP4, l ap desann ansanm avèk tout videyo, oubyen si gen lirik la sou li, l ap desann avèk tout lirik. Kòm se mizik la m bezwen e pou m fè pi rapid, m ap telechaje l sou MP3. Men ou te ka chwazi MP4 tou. Mwen klike sou MP3, lè m fin klike sou MP3, mwen klike sou kote ki gen ti flèch pou telechaje a. L ap mache, lè m rive la, mwen m ap senpleman klike sou ti flèch la, ou wè l al make descargado, descargando oubyen l ap telechaje. M ap montre w anba la, w ap gade la ke mizik mwen an ap telechaje. M ap pran yon ti poz, m ap tounen distans pou mizik la fin telechaje. N ap pwofite di w ale sou Instagram oubyen sou Facebook, swiv Bency Prod, Bency Prod, a komèsyal Bency Prod. Si n gade la, si n gade la, n ap wè mizik la a 74% ap telechaje. Premye sa n ap gade anlè a, se mizik la k ap telechaje. Yo di m rete yon minit, m ap pran yon minit la, m ap fè yon ti kanpe ankò pou minit la fin pase, pou m fin telechaje mizik sa. Kounye a la, fò n gade anlè a la, w ap wè ke mizik mwen an fin telechaje, mizik la fin telechaje. Si m fè ti ouvri l, si m fè ti ouvri l pou nou, m ap klike sou louvri. Wè, mizik la jwe. Wè. Sa vle di mizik la fin telechaje la kounye a, se premye fason ke ou kapab telechaje yon mizik sou YouTube. Fason sa gratis, ou pa pran anpil tan pou telechaje l, senpleman ou ale sou Tubidy, lè w fin soti sou Tubidy, ou klike non mizik ou vle telechaje a, ou ale sou Tubidy, lè w rive sou Tubidy, ou klike non mizik ou telechaje a, nan ka sa mwen sot fè l ansanm avèk yon mizik kreyòl la pou ou. Sèl pwoblèm ki gen nan fason sa, si mizik sa fenk rive sou YouTube, mizik la poko valide, pa bliye ke yon mizik sou YouTube pran omwen de 1 è a 48 èdtan pou l valide. Si mizik sa fenk rive sou YouTube, li poko valide, ou pap jwenn li sou Tubidy. Si moun ki mete mizik la li menm tou, li pa valide sou YouTube, si YouTuber sa pa valide, ou pap jwenn li sou Tubidy. Se de pwoblèm sa yo ki genyen lè ke ou mete, w ap telechaje yon mizik pa Tubidy. Dezyèm fason ki genyen pou w kapab telechaje yon mizik sou YouTube ankò, se nou prale, nou pral fè yon dezyèm fason pou ou, pa bliye nou te di w se 3 fason, twazyèm nan se pou w rete tann li, rete tann li paske nou gen anpil sipriz, ou pral sezi wè yon fason ke ou kapab telechaje yon mizik menm san entènèt ou ka telechaje l. Mwen pral montre w twazyèm fason an, twazyèm fason an dirèkteman, dezyèm fason an dirèkteman se w ale sou Google ankò, Google Chrome, w ale sou Google Chrome, ou pral ekri sou Google Chrome, gade sa m pral ekri la, ou pral ekri sou Google Chrome, w al chèche YouTube sou Google Chrome, http//m.youtube.com. Wè, https//m.youtube.com. Ou p ap louvri YouTube ansanm avèk aplikasyon pa w la, w ap ekri sa dirèkteman. W ap ekri l sou Google Chrome. Lè w fin ekri l sou Google Chrome, l ap ouvri. Lè w fin ekri l sou Google Chrome, l ap ouvri yon paj, l ap ouvri paj YouTube. L ap ouvri paj YouTube la pou ou, w ap ouvri paj YouTube la. Vwala, ann gade la, n ap wè ke paj YouTube mwen ouvri, paj YouTube la ouvri, men se sou Google Chrome ke l ouvri. Ok, li louvri sou Google Chrome. Sa m ap fè kounye a, m ap ale, m klike nan rechèch, nan rechèch sou YouTube, menm jan mwen klike nan rechèch mizik ke mwen vle telechaje a. Pa egzanp, nan moman sa, mwen vle telechaje yon mizik amonik. Mwen vle telechaje yon mizik amonik, pa egzanp. Mwen ekri amonik, m ap telechaje nenpòt mizik, m ap fè nenpòt kwa pou nou wè. E sou albòm m degaje a, ban m wè ki mizik m te ka pran. Ok, mwen vle telechaje. Ki mizik amonik m pa gen? Ban m pran mizik P ap negosye w ki se dènye mizik amonik la. M ap pran mizik sa pou m montre w. Mwen, m ap prale kote ki make M pwen an, anlè a la, m ap prale kote ki make M pwen nan ba de rechèch la. M ap retire l. M ap retire M pwen an. M pwen an. M ap retire l, m ap mete SS. M ap mete 2S. 2S YouTube. Ok. Epi m klike, mwen klike, mwen kite l mache pou yon ti moman. Pa bliye lè l fin ouvri, l ap ouvri konsa, jan w wè l make save from pwen net la. Lè l fin ouvri, l ap ouvri konsa, l ap ouvri dirèkteman ansanm avèk mizik ke m te pran sou YouTube la. Kounye a, m ap klike sou download oubyen deskarga l oubyen telechaje. Mwen klike sou li. Lè m fin klike sou li, dirèkteman gon paj ki pral vin ouvri, se yon piblisite li ye. M ap klike sou fèmen piblisite a, mwen tounen sou mizik mwen ankò. La, gade anlè a la, w ap wè mizik la gentan ap telechaje, Harmonik, P ap negosye w, li menm l ap telechaje. N ap pran yon ti poz menm jan tankou talè a pou n kite mizik la fin telechaje pou n pase dirèkteman sou twazyèm fason ke w kapab telechaje yon mizik sou YouTube. Si n gade la, n ap wè m gen videyo a ki fin telechaje. Videyo a fin telechaje. Si m vle fè yon ti ouvri, w ap wè ke la, w ap wè men videyo a gentan ouvri. Sa se videyo Harmonik ke nou t ap telechaje a. Pa bliye nou t ap telechaje l nan sèlman pou ap chanje SS nan h pwen YouTube la. N ap prale sou twazyèm fason an rapidman. Anvan n ale, n ap di w ke fason sa, ou kapab telechaje nenpòt mizik, fim, videyo sou li. Depi entènèt ou bon, w ap fè l rapid, rapid, rapid. Paske depi mizik la sou YouTube, se sou YouTube ou monte, men sou YouTube nan mòd òdinatè. Pa bliye jan n ap fè l la, se pou n montre w kòman ou kapab telechaje pa Android. E menm fason sa yo tou, ou kapab fè l sou nenpòt òdinatè, sou nenpòt laptop, depi ou itilize menm sit nou bay yo a. Twazyèm fason an dirèkteman pou w kapab telechaje yon videyo sou YouTube san ou pa itilize okenn sa nou rele aplikasyon, ou pa telechaje okenn lòt aplikasyon kòm sipò, se w ap senpleman ale sou YouTube, sou paj YouTube ou, ou ale sou paj YouTube la, ou louvri YouTube. Pa egzanp, nenpòt kote ou ouvri YouTube, ou, pa egzanp, mwen klike sou konpa, ann pran Frè Gabe ki fèk mete yon videyo deyò la, e mwen klike sou, m ap jis poze videyo a pou m pa gen copyright, m ap prale sou kote ki make Kompaltil la, m ale nan Kompaltil, mwen kopye link videyo a oubyen m ale nan pataje, si se fransè telefòn nou an ye, m ale nan pataje oubyen share an anglè, mwen kopye videyo a kote ki make kopye, kopye lyen oubyen kopye URL. M ale, mwen kopye l, lè m fin kopye l, mwen soti sou YouTube, mwen kite YouTube nèt, m ale sou Google Chrome ankò. Lè m rive sou Google Chrome, m ap jis, sa se dènye paj Google Chrome nou te ladan l lan, m ap jis soti sou Google Chrome la, m ap ekri Google, mwen sou Google. Lè m rive sou Google, m ap ekri konvètè, konvètè MP3 oubyen konvètè MP4 selon fòma mwen vle telechaje mizik oubyen videyo a. Si m telechaje l sou MP3, l ap vini sou senpleman mizik. Si m telechaje l sou MP4, l ap vini sou videyo. M ka telechaje l sou WP20 tou, ki pral vini an HD, an haute définition, ki p ap tèlman bon pou ou paske w ap pral gate anplis megabayt, anplis gen anpil telefòn tou ki pa bon pou HD20. N ap prale sou konvètè MP3. N ap pran youn nan de premye sa yo, ki se konvètè MP3 tou le de, n ap klike sou youn nan yo. Mwen klike sou premye a. Lè m klike sou premye a, li gen yon paj ki ouvri, li di m entwodui URL videyo ke m te pran sou YouTube la. Ok, entwodui URL videyo YouTube la. Epi anba di m ki fòma mwen vle. Wè la, si m klike sou fòma, m ap jwenn MP3, MP4, M4V. Sa k pi bon pou ou nan telefòn se MP3, MP4 oubyen MPG ki pi bon pou ou lè w ap itilize telefòn. E mwen menm m ap pran l sou MP3 paske m ap senpleman, se yon prèv m ap fè pou m montre w kòman w telechaje mizik la. Ou ka pran l sou MP4, tankou talè m sot pran mizik Harmonik la sou MP4. E m ap jis pran l sou MP3, mwen kite MP3 tou louvri, ou wè m kite l tou louvri, kounye a m ap prale, mwen klike 2 segond sou kote ki make entwodui URL la. Mwen klike 2 segond, li di m kole, mwen klike sou kole, ou wè URL mizik la gentan monte, oubyen lyen mizik la, oubyen enlase mizik la gentan monte. Mwen klike sou kòmanse. Lè m klike sou kòmanse, l ap ban m yon ti paj konsa ki montre m ke mizik mwen an gentan ap konvèti, e konvèsyon an gentan a 100%. Yo di m kounye a la, èske m vle telechaje oubyen m vle konvèti l de nouvo? Mwen klike sou telechaje oubyen download. Fè sa, mwen gentan gen mizik Frè Gabe a ki gentan fin telechaje. Si ou vle, mwen ka ouvri mizik la pou ou. Kòm videyo a gentan dire anpil, mwen p ap ouvri l. E m senpleman ale sou rekòmansman ankò. M ap di w abòne chanèl la epi swiv videyo nou kite anpil videyo pou ou. Si w gade anlè a la, w ap wè kote nou ekri kòman w kapab telechaje yon videyo sou Facebook. W ap wè l, gen yon videyo konsa ki sou paj la, al gade l. Tchaw, se te Bency Elistin ki te la pou ou, Bency Prod, à la prochaine.